Bonjou tout moun e bonjou. E yon lòt fwa nou sou plato a avèk nou pou nou kapab pataje dè zide. E jan ke nou t ap swiv entwodiksyon videyo a, bon, se de sa nou pral fè yon ti pale. E paske tanzantan, de tanzaot, toujou gen yon nouvo bagay sou ki kay nan mond lan. Tande gad, e tòvez, petèt se yon siy pou nou pwouve ke e dènye tan an li pwòch, li pa twò lwen. E lè se pa yon kowonaviris, kounye a se yon kesyon de pran bib ou e chache pou jwenn yon branch cheve. E bon, m vin fè yon ti pataje avèk nou pwendvi pa m sou kesyon e al chache nan bib jwenn yon branch cheve, fè te avèk li pou nou bwè a. E m pa la pou m di li verite ou non, paske chak moun gen pwendvi pa yo, chak moun gen opinyon pa yo. Men opinyon pa m sou mwen menm, m pa kwè nan bagay sa. E deja avan ke mwen pote e kritè pa m, eskize m, se pa kowonaviris non. Avan ke mwen pote kritè pa m, e m fè eksperyans lan, mwen menm, m pran bib mwen, m chache nenpòt 5 fwa, m pa jwenn okenn branch cheve. M pa di l pa reyèl, bon petèt e pati sa tou oubyen gerizon sa tou l gen dwa pa t fèt pou mwen, e selon kwayans moun nan, selon jan ke l ap fonksyone. Ebyen, ann. M ap salye tout moun, non pa m se Soeur Kessy, e m ap voye mesaj sa pou tout kretyen. M ap ankouraje nou pou nou kapab kenbe fèm nan Jezi. Tout moun Bondye yo, rete sou jenou nou, lapriyè youn pou lòt, e anverite, fòk nou pasyan. Gen yon koze très cheve n ap jwenn nan Bib aprè yon revelasyon ki te bay. M ap ankouraje nou piga nou ouvè Bib pou n chache kenn très cheve, bagay sa pa vyen de Dye, e kèlkeswa moun ki aksepte al bouyi très cheve, ki aksepte fè sa revelasyon sa di a, anverite moun sa se son de moun ki siyen non yo pami 666. Piga nou fè l. Se pa vre. Rete sou jenou nou, n ap lapriyè, kenbe fèm, Bondye beni nou. Nan yon paj diferan, nan yon chapit diferan. Nan yon kote diferan. Sa k jwenn nan Jenèz, sa k jwenn nan Egzòd, seyla, entendo. So, m pa konnen. Sa vle di, sa pwouve ke gen yon bagay ke mwen menm m pa retwouve m. La m ap pale de moun, m pa pale de nou. Epi lòt twazyèm remak pou nou fè, li fò e difisil pou w pa jwenn yon branch cheve nan yon bib. Si bib la li ap itilize, paske souvan fwa, bon, sitou pou medam ayisyèn yo, e si yo itilize bib souvan, paske vire cheve se yon bagay, si w pa rann kont l ap kase fasilman, e pa sèl nan bib, ou ka pran nenpòt lòt liv w ap itilize souvan, ou mèt pase l de paj an paj pou wè si w p ap jwenn yon branch cheve. Sa se remak pa m mwen fè. Ebyen, zanmi m yo, an nou fèt atansyon avèk sa ke n ap tande deyò, paske se pa tout bagay nou tande pou nou kouri aplike l. Si nou gen lafwa, m panse Sentespri Bondye ka konfime l ou menm nan dòmi, menm lè kòmsi ou pa yon pwofèt, ou pa yon revelatè, seyla, men si w priye avèk lafwa, kèlkeswa sa w gen dout sou li, m panse Bondye ap ba w eklèsisman pa Lesentespri. L ap gide w, l ap di w wi, mwen menm m chache l, m pa janm wè branch cheve. Èske w konprann? So, moun ki fè l yo, ki jwenn yo, petèt se te fwa pa yo. Epi tou, e m pral fè w tande lòt sè a ki di, pa fè bagay sa, l pa vyen de Dye. On kretyèn li ye tou. Sa vle di, mond lan, m on ti jan confuse, tande gad, m on ti jan confuse. Ebyen, ann fè trè atansyon. E petèt, On moun ki jwenn video sa ke m fè a, pa pran l nan sans mal, pa paske w jwenn li pou w di m pa konn sa m ap di a. E m pa kont ou tou, paske m pa la pou m ni voye moute, ni voye desann. M la pou m di sa ki jis sa ke mwen resanti. Èske w konprann? Paske analiz la li senp. Paske às vezes nou aji tipo pa emosyon. Nou tande yon bagay di epi nou annik ale defèt ke on moun di l, nou jwenn li, Men nou pa janm chache rann kont e a on Dye se la. Ebyen zanmi m yo an nou fè anpil pridans paske mond lan kòmanse pyeje e sa pwouve nou tou Jezi Kris pa lwen vini. Konsèy m ap ban nou pou n konkli, si nou te kwochi, ann chache aranje nou paske bagay la kòmanse konplike. Tá ligado? Beleza, mèsi.